M di manman, lè m konn dòmi avè w, paske se avè l m te konn dòmi. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. Men m lou, m pa ka leve. M di a yon koulèv m te marye. Lè koulèv la vle vin, eskize m pou eksè de langaj, lè l vle karese m, li fè m pa ka leve, epi l travèse manman m. Epi, pa gen bagay dous lè yon koulèv ap pase lang sou w, men odè a k pa bon. An 2008, e se lè sa Kris pral fè apèl avè m, m pa okipe l. Epi an 2008, pandan m limonad, gon nèg, pandan n ap pale, epi m di misye, w ap anmède kò w, ou pa anyen, ou pa anyen. Poze w, mete kò w kote. Misye di, kisa w ye ou menm? Misye di, m pral fè yon bagay. Misye fè san sot nan zye l, m di egare. Si gen san soti, fòk gen bagay ki pou pike l. M fè de kòn sot nan fon m. Misye pete kouri. De kòn. De kòn. Ou fè sot nan fon. Sa vle di dyab la egziste vre, sèvitè. Sa pa anyen. M al nan 18 me Akayè an 2009. On boutèy vid, m mete l, m di nenpòt moun ki retire l, depi w leve l senpleman, ou mèt tchwe m. On boutèy ki pa gen anyen ladan l? Vid. Ou mete l vid atè a? Atè a. Masonlòj vini ap leve, yo pa kapab. Sèl bagay, ou gon Bondye tou pwisan. Men, tout moun ki inyore Satan, Satan ap ba w kou. Egzakteman. Vwala. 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 Inyorans. Inyorans. Se vre. Inyorans p ap mennen okenn kote. Yo di m pa pase. Yo fè maji sou do. Yo fè reyinyon sou do. Yo di m pa pase. Eh! Mwen konnen Bondye la. Ènmi m yo, li kapab fè m pase. Amèn. Amèn, amèn. Li pa bliye pwomès li. Sa li di a bouch li, se men l k ap akonpli. Ènmi m yo kanpe, pa bliye w nan bitasyon. Yo bare. Eh! Mechan yo kanpe, yo bare. Sa yo konnen an, Kris konnen sa. Li gen plan pou l ban m pase. Eh! Yo konnen an, Kris konnen sa. Li gen plan pou l delivre. Kite men w sou tèt ou. Wè mwen menm k ap di w sa, destine m te mal trase. M te konn ap bat tanbou ni avèk Azò ni Bonapat. Destine m te mal trase. Kite men w sou tèt ou non pitit. Kite men w sou tèt ou non. Ou pa konn tande chante yo di yo pa vle wè m, yo di m prale. M gen anprent mwen ladan l wi. Vous êtes à l'écoute de la M te gen anprent mwen ladan l. 94.1 Kite men w sou tèt ou tande. A 11 an m fè eksperyans manje yon moun nan espedisyon. Se vre. M a laj de 29 an. M konvèti a 16 an. M piti, dyab ap itilize m. Kite men w sou tèt ou. Kite men w sou tèt ou. Gen de moun ki te transmèt mwen dyab la. Yon pè katolik yo rele pè Izarak, paske m se moun Jevolonba, komin Grann Salin. Dezyèm nan se yon grann mwen ki remèt mwen a mèt dlo. M te konn al nan mond envizib a tout kò m. E sa k fè m ekri liv sou demon. Kite men w sou tèt ou. W ap wè lekòl teyoloji m gen se mwen ki ansenye la demonoloji. Paske m konn tout sistèm demon. Kite men w sou tèt ou pitit. Kite men w sou tèt ou. Alelouya. Amèn. Fimen bòz, m rale krak, m bat manman m met dèyè l. Gen bagay m ap gentan di w yon lòt lè, lè pastè rele m m a vin di w sa. Kite men w sou tèt ou. Alelouya. Oh, pastè. Pastè. Pastè, pandan pèp la men yo sou tèt yo, m ale Sodo. Lè sa, mwen avèk yon kouzin m. Epi gen yon nèg, l ap konte degre, li fè san sot nan zye l. M di egare, si gen san, fòk gen yon bagay ki pike l. M fè de kòn sot nan fon m, misye pete kouri. Dyab egziste wi. Non, talè, talè. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Mwen menm, tande. Bombardopolis FM. M poko antre fon nan ou. Men pastè Jonas Elvéus, li rakonte m anpil bagay de ou. de nonm sa w wè kanpe la. Pastè Jonas di m anpil bagay de ou. M ta renmen w redi sa w di a ankò. Ok. Tande. Ban m yon ti desibèl nan foul la. Gloire à Dieu. Tande. Pandan m ale Limonad, epi pandan m Limonad an 2008, e se lè sa Kris pral fè apèl avè m, m pa okipe l. Epi an 2008, pandan m Limonad, gon nèg, pandan n ap pale, epi li di, misye, w ap anmède kò w, ou pa anyen. Ou pa anyen. Poze w, mete kò w kote. Misye di, kisa w ye ou menm? Misye di, m pral fè yon bagay. Misye fè san sot nan zye l, m di egare. Si gen san soti, fòk gen bagay ki pou pike l. M fè de kòn sot nan fwon m. Misye pete kouri. De kòn. De kòn. Ou fè sot nan fwon m. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. Sa vle di dyab la egziste vre, sèvitè. Sa pa anyen. M al nan 18 me Akayè an 2009. On boutèy vid, m mete l, m di nenpòt moun ki retire l, depi w leve l senpleman, ou mèt tchwe m. On boutèy ki pa gen anyen ladan l? Vid. Ou mete l vid atè a? Atè a. Masonlòj vini ap leve, yo pa kapab. Sèl bagay, ou gon Bondye tou pwisan. Men, tout moun ki inyore Satan, Satan ap ba w kou. Egzakteman. Vwala. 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 Inyorans. Inyorans. E vre. Inyorans p ap mennen okenn kote. E vre. Twa te jou, m di manman, lè m konn dòmi avè w, paske se avè l m te konn dòmi, m di manman, lè m konn dòmi avè w, ou pa santi gon bagay k ap mache sou ou? Manman m di, wi, men m lou, m pa ka leve. M di, a yon koulèv m te marye. Lè koulèv la vle vin, eskize m pou eksè de langaj, lè l vle karese m, li fè manman m pa ka leve, epi l travèse manman m. Epi. Pa gen bagay dous lè yon koulèv ap pase lang sou ou, men odè a k pa bon. E sa k gon kantik m ekri. Pou kote m sòti, mwen p ap mouri de fwa. Pou kote m sòti, mwen p ap mouri de fwa. Nanm mwen m di w, nan syèl ou prale. Nanm mwen m di w, nan syèl ou prale. Pastè, ba yo anpil. Sanble a de m ap di w. Travay non, mèt travay. Avanse non. Menm nan bann chanpwèl m te konn bat tanbou. Ok. Ba yo anpil. Na gentan pale, pastè. Kite men w sou tèt ou. Kite men w sou tèt ou, pitit. Kite men w sou tèt ou. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. E sa k fè, m mande Bondye pou l pase yon nivo la. Mezi moun dyab te kenbe la. Alelouya. Se pou yo pete kouri. Amèn. Talè, talè, talè. Tande yon istwa, talè. Non, sa w ap tande yo se pou w ka edifye. Epi pou w ka konn ak kiyès w ap batay la, pou w ka konnen nonm sa kiyès li ye. Vini mèt Efèz, vini, vini. Tande, tande yon bagay ki vrè, ki pase nan vil Gonayiv, tande. Madi a, m sot nan kou, men lè kou an tèmine, mwen gen 4 etidyan, nou chita, nou renmen ap fè blag. Epi gen youn nan yo ki di ke gon jèn gason yo te rankontre ansanm avèk li. Pandan ke y ap priye avèk misye, misye te nan chanm y ap priye avè l la te gon anpoul. Misye sèlman kale zye l nan anpoul la, epi anpoul la etèn. Tout sa yo fè pa ka chase demon an. Chak anpoul yo mete, li kale zye l nan anpoul la, anpoul la etèn. Fè nwa. Kounye a la si pa gon, kounye a la si pa gon sèvitè donk ki gen sa k rele pwisans ki depase pwisans. Ayayay. Humm. Pastè, si m pa t renmen w m pa t ap fè sakrifis nan raje a pou m vin la. Paske wout deyò a pa bon nan raje m pase. Se paske lign w genyen an, m renmen n anpil. M renmen n. M renmen n paske mwen m te la pou m te twouble legliz. E sa ke m ap tou ba w ti konsèy sa. Wè ou menm, si w met, sitou fi yo renmen pale pastè. Si w met yon bagay la, ou wè l deplase, pa pale anpil. Retounen mete l menm kote a. Si w pale, ou pran. Paske dyab te konn itilize m, m te gen yon dyab yo rele Olowoum ki te anndan m. M pa t bezwen kle pou m antre nan kay moun, pou m al detounen kretyen. Si w te met yon bagay, eskize m pou eksè langaj, m konn pran vaz m met sou tab. Pou ka pale anpil, epi m pran w. Sa vle di ou antre anndan kay moun ou pran yon vaz ou mete l sou tab la. Sou tab pou ka pale anpil. Pou ka pèdi lapè w. Epi m pran w. E sa k fè m pa vle wè dyab. M pa vle wè l menm, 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 menm. Gen nan mesye yo konnen m la. M pa vle wè dyab menm, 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 menm. Menm. Depi m jwenn ou wè sa la, lontan li te kout pou m t al nan mond envizib a tout kò m. Depi m met pye m ladan l m ale. Kòman? Sa, ti dlo sa te kout pou m al nan mond envizib a tout kò m. Ti dlo a? Sa k men ni sa la. Ti gout dlo sa. Wi. Ah, depi ti gout dlo a tonbe atè a sèlman. Depi m mete pye m ladan l m ale. A tout kò m. W ap gade w pa wè m. E pa vole. W ap, m kanpe ladan l, w ap chèche m ou pa wè m. M anba dlo lontan. Leve men w di glwa. E, m ap di w yon bagay. Wè èlmi an, pastè. Tristès pa soti nan Bondye. Wè pou èlmi an ka pran w, li frape yon moun bò kote w. Li frape yon moun swa aksidan, epi ou menm pou twouve, pou pèdi lapè w, pou atriste, epi pou l pran w. Kèlkeswa sa k rive w, pa janm atriste. Fè kè w kontan. Fè kè w kontan. Fè kè w kontan. Vous êtes à l'écoute de la 94.1 Bombardopolis FM. Pastè sanble vle ou vle m pale pastè? Ou vle m pale? Ou vle m pale?